Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou yon nouvo videyo. Jodi a, videyo m vin esplike w jodi a, ki se kòman w kapab fè pou moute videyo avèk foto sou Facebook an bòn kalite nòmalman, san w pa bezwen postprodwi anyen. E gade videyo a jiska la fen pou w ka dekouvri fason sa ke m ap pale w la. M ap retounen aprè kèlke segonn pou m ka fin montre w kijan pou fè sa. Ok, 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 mwen retounen. Bon, kijan ke pou kapab mete videyo sou Facebook avèk foto an bòn kalite? 3 fonksyon m pral montre w aktive la. Fonksyon sa yo m panse ke li nan Facebook ou an, ou menm ki pa aktive yo, ki fè ke ou poko ka gen bagay ki fè w poko ka moute foto an bòn kalite, videyo an bòn kalite. Ann antre nan aplikasyon ki rele Facebook nan jis pou nou ka montre w kijan ke pou aktive ti opsyon sa yo. Ok, la nou anndan plato Facebook la la. Sa w gen pou fè la pandan w anndan plato Facebook la la, ou ka al ranje fonksyon sa. Ok. Ou pral ale nan 3 ti ba sa yo ki anlè a la. Ok. Epi ou moute l. Moute l. Epi ou lè w prale kote ki di paramèt e vi prive. Ok, epi ou moute l. Epi la ou prale kote ki di paramèt. Ok, swiv byen, swiv videyo a jiska lafen pou ka konprann sa ke m ap esplike w la. Ok, la sa w gen pou fè ankò, lè w ap moute, ou moute nèt. Lè w rive anba nèt la, kounye a la w prale kote ki di medya e kontak, ok? Medya e kontak. Ok, ou klike. La, men fonksyon an. Men fonksyon an. La w ap gade kote ki di w importer les photos en HD. Importer les vidéos en HD. Sa vle di ke la, sa, depi yo dekochte, ou mèt poste yon videyo e yon foto, li p ap ka wè klè. La ki di w, réduire les mouvements de photo 3D. Sa ou sipoze foto ap gen bòn kalite an bèl fòm, bèl fòmas. Sa yo, opsyon sa yo sipoze aktive yo nan Facebook ou. Bon, se opsyon sa yo, 3 opsyon sa yo m vin montre w kijan ke pou aktive. Ebyen, pou aktive opsyon sa yo, w ap vini klike ladan l konsa, konsa, konsa. La li gen vrèman bon, dèske l konsa, lè fonksyon sa yo tout aktive. Mwen di mèsi avèk tout ou menm ki t ap enjoy videyo a. Si vrèman ti videyo a te enterese w, se pa bliye ba l yon like epi envite zanmi w abòne avèk chanèl la. Bye! Se yon fason pou yo ka dekouvri chanèl sa. Babay tout moun, n ap wè nan lòt ti videyo ki se Lakay It.